Ok, manman. Yo, manman m achte 5 galon gaz, a vle di pou l revann. A vle di pou l revann yo pa ka. A vle di bay ti moto k ap pase, bagay sa yo menn, ti bekàn yo tou. Yo, ou konnen k pase, ou konn pè a menn. Pè a, chak jou menn, li pa janm pa fimen, bagay sa yo menn. Tou ap sigarèt li nan bouch li ap fimen. Ah, ou konnen granmoun lontan tou menn. Nèg sa yo se pa. Monchè, avè menn, pandan m lakay la menn, m te gon ti dòmi ki te pran menn, pè a t ap fimen menn, bò galon gaz la ankò wi menn. Oh! Gazolin wi menn. Oh! Yo! Kay la pran dife nèt, tout moun nan kay la mouri menn. Tout moun nan kay yo mouri? Tout moun nan kay yo mouri monchè. Pa gen youn ki sove non menn. Oh! Ou pa t nan kay la? Kòman m pa t nan kay la menn? Bon m di w m t ap dòmi anndan, e nou tout ki mouri menn. Kijan bagay sa gen fèt? Bon la ou te nan kay la? M te nan kay la wi menn. Ou di tout moun yo mouri? Nou tout mouri nèt. Epi w ap pale la avè n? Nou tout mouri. Men kot sa n pa konprann la mesye? Tout moun mouri mesye.